Men zen an! Toujou branche Big Family TV pou ka enfòme sou tout dènye aktyalite ki genyen nan kominote rap kreyòl la. Ayiti, Ayiti, mwen renmen w pou tout lavi. Ayiti, manman cheri, se nan bra w pou mwen mouri. Ayiti, Ayiti, mwen renmen w pou tout lavi. Ayiti, manman cheri. Zanmi telespektatè, jodi a, nou ap rankontre yon moniman istorik nan mizik ayisyèn nan, ki se Kapi du Tabou Combo, ki soti yon nouvèl albòm. Albòm nan se Best of Afro Caribbean Project. Jodi a nou la a Kapi, li pral prezante nou albòm nan. Men zen an! Kapi, kijan w ye jodi a? Bon, tou dabò, mwen anfòm e m ap di w mèsi pou lenvitasyon, le Big Family, e televizyon, pwodiksyon, eksetera, k ap fè bon travay nan kominote a. E mwen trè kontan avè nou, se yon onè pou mwen m avè nou, epi nou pral reponn de twa ti kesyon, nou pral koze vrèman. Ok, Kapi, prezante m pwojè w la. E nan ki entansyon w fè l? Prezante m ni moun ki travay avè w, epi di m entansyon pwojè a. Bon, entansyon pwojè a trè senp. Best of Afro Caribbean Project, I mean, sa, le dernier en cours s'appelle Best of Afro Caribbean Project, men le projet en général rele The Afro Caribbean Project. Afro Caribbean Project, what it is? C'est ma façon à moi d'honorer les pionniers qui nous ont ouvert la voie, et pionniers des années 40, 50, je remonte même aux années 40, paske nan youn nan mizik yo, gen yon mizik Lumane Casimir ki date de 1948, ke m fè yon bèl repriz ladan. Donk, l'idée, c'est de conserver ce genre de musique qui tend à disparaître, paske gen yon jenerasyon ki pa konn mizik sa yo. Et du même coup, honorer ces pionniers ki ouvri pòt la pou nou. Pionniers tels que Guy Durosier, Dodolphe Legros, et Lumane Casimir, Antalcidas Murat, Ulrick Pierre-Louis. Donk, tout moun sa yo, se moun ki ouvri pòt la, se de jenerasyon sa ki ouvri pòt la pou jenerasyon pa m nan, epi lòt jenerasyon sibsekant lan. Donk, vwala, donk, Afro Caribbean Project, nou onore moun sa yo, epi nou reprann les musiques des années antérieures avec des arrangements modernes, bien sûr, epi nou pran des jeunes Haitian American, mostly, ki pou jwe nan ladan yo. Donk, nou fè yo imbu de cette partie de notre culture qu'il faut à tout prix conserver. Voilà. Prezante nou mizik yo, ou ta di youn pa youn, kisa, ki mizik ki nan albòm sa? Kite m pale w de, an grosso modo, de Best of Afro Caribbean Project. Donk, sa se yon konpilasyon de sa m te fè deja yo. Donk, mwen chwazi yon mizik nan chak ladan yo, epi pou m fè the best of. Donk, ladan yo, mwen gen Enspirasyon Mwen. Enspirasyon Mwen, se yon mizik ki date de 1953, e se yon mizik espanyòl li ye, konpoze pa yon Meksiken, e yo te rele Quien Será. Donk, mwen, m met pawòl kreyòl ladan, m rele l Enspirasyon Mwen. Answit, nou gen Les Trois Piliers du Nord. Les Trois Piliers du Nord, c'est un hommage aux trois piliers de l'orchestre septentrional. Je parle de Ulrick Pierre-Louis, Roger Colas, epi gran konpozitè ki s'appelait Alfred Moïse. Nou gen Mistè. Mistè ankò, se yon lòt mizik septentrional. Bondye fè bèl flè, li fè bwa pikan. Donk, nou gen Nwèl Lakay. Nwèl Lakay, se yon konpozisyon orijinal de Kapi. Nou genyen Vin Pran Chalè. Vin Pran Chalè, previously recorded nan albòm Tabou Combo, about 20 years ago. Mete Ayiti sou kè mwen, yon lòt mizik m te anrejistre avèk Tabou Combo, se yon konpozisyon orijinal Kapi. Mwen genyen Ti Zando, ki yon mizik tradisyonèl ayisyèn, ke m fè yon trè bèl repriz ladan, ke zanmi mwen, youn nan gitaris prefere m, mesye Jimmy Jean Félix, ki jwe gita ladan. M konnen depi m di Jimmy, m konnen w ap ri, paske Jimmy se zanmi w, epi se youn nan mizisyen prefere w tou. E nou gen La Fleur d'amour. La Fleur d'amour, c'est un hommage à monsieur Herby Wiedemeyer, qui est décédé l'année dernière. Donk, m te vle fè yon omaj espesyal a Herby Wiedemeyer. et La Fleur d'amour, une très belle composition. Epi, bien sûr, nou gen notre Dessalinienne, notre fierté, la Dessalinienne qui est notre hymne national. Donk sa se The Best of Afro Caribbean Project. Se le tout récent projet sorti cette année e m panse k ap plè tout moun. Albòm sa a, li soti, jiskaprezan, ki feedback ou genyen de piblik la pa rapò avèk albòm nan? Bon, feedback la trè trè pozitif. E Ayiti espesyalman, Ayiti renmen l anpil. E fò m di w Ayiti te sipòte m tou dans ce projet. Il y a des banques en Haïti ki te sponsorize mwen, parmi lesquelles la BNC, et parmi lesquelles, bien que c'est deux entités différentes, bon, m oblije mansyone les deux. E Unitransfer, Unibank te ban m yon apò tou. E donk, sa mache. M te fè yon vant siyati isi an menm a Casa Champêtre la semaine dernière, qui a très, très bien réussi. E mwen etabli yon fason pou moun òdè CD a e pa vwa postal, kote yo rele yon nimewo, epi yo fè òdè, ebyen, estrateji sa a mache, gen anpil, anpil, anpil òdè. Donk, lè yo resevwa òdè a, yo CD a mail dirèkteman lakay moun ki òdè l lan. Donk, sa mache trè byen. Donk, je suis très, très, très satisfait de cet album. Ok. E kounya, èske ou kwè ke ou touche piblik sib ou? Sa m ta rele moun ou te vle touche avèk albòm nan? Wi, obviously, yes. Paske ce genre de musique, justement, li target yon piblik byen detèmine, se yon piblik, je peux dire 50 ans and up, 40 ans and up, paske mizik m gen ladan yo, se mizik, justement, ce sont des musiques d'antan, musique des années antérieures, ke moun jenerasyon, sètèn jenerasyon te grandi avè yo, ou konprann? Donk, lè m anrejistre, pa egzanp, li pa nan albòm sa, men lè m mete yon mizik tankou Mwen fèt nan yon bèl ti peyi ki benyen nan mer des Antilles. Sa, gen moun ki konnen l, gen moun jenerasyon 18 an, 20 an ki pa konnen l. Paske se justement ce qui nous manque dans notre culture, pa gen yon kontinite. Donk, gen, bon, petèt, gon kote travay la pa fèt ki pou enkilke jèn nou yo de notre culture, keep them going. Enben, se sa jisteman Afro-Caribbean Project ap eseye fè. Notre mission, c'est de continuer, continuer enjekte, enkilke cette notion, cette partie de notre culture ka jèn timoun sa yo. Paske la culture, c'est ce qui nous reste quand on a tout oublié. Donc, il faut absolument qu'il y a quelqu'un comme votre serviteur qui fait ce travail au niveau musique, ki pou kenbe cette tradition en vie, ki pou kenbe cette tradition, keep it going. E ki opinyon w sou tout chanjman k ap fèt nan mizik la jodi a? Bon, fò m di w, kouran mizikal se yon bagay ki evolye avèk le tan. Men nan tou lè milye, nan milye panyòl, nan milye ameriken, nan milye pa nou. Pa egzanp, nan Tabou Combo, mizik nou te konn ap jwe an 1969, se pa menm mizik lan nou jwe an 2018. An 1969, nou te gen yon, nou t ap swiv yon kouran Ibo Combo, Lionel Volel, Tit Pascal, se te idòl nou. Donk nou t ap eseye fè yon mach vè ces messieurs. Lè nou rive New York, nou gen yon lòt tandans. N ap tande James Brown, n ap tande Earth, Wind and Fire, nou vin gen yon lòt tandans. Donk chak jenerasyon, bagay la evolye avèk le tan, epi bagay yo vire. Aktyèlman, gwoup k ap evolye kounye an, gwoup de jèn k ap evolye kounye an, pa bliye yo elve nan yon tan ke yo pa t konn Nemours Jean Baptiste, yo pa t konn Ibo Combo, yo pa t konn Boulo Valcourt. Donk yo menm se yon lòt tandans, yo evolye avèk yon tandans de rabòday. Donk menm si y ap jwe konpa, li gen tandans rabòday la oubyen yon afè de rap, eksetera. Donk chak tandans yo diferan. Donk se yon kesyon ki trè laj, se yon kesyon nou ta ka fè dè jounen ap diskite ladisi. Donk m panse ke se best repons ke m ta ka ba ou. Ok. Ok. Jodi a, èske li rantab pa rapò a lè w t ap jwe vandredi, samdi, dimanch? Bon, jwe vandredi, samdi, dimanch, se te 20 an de sa, kote le coût de la vie était beaucoup moins élevé, ou konprann? E nou te pèmèt nou jwe vandredi, samdi, dimanch tou, epi laj nou tou te pèmèt nou jwe vandredi, samdi, dimanch, epi piblik k ap swiv nou an tou te pèmèt nou jwe vandredi, samdi, dimanch. Men jenerasyon pa nou an pa sòti vandredi, samdi, dimanch ankò. Men malgre sa, nou adapte yon prensip kote nou gen dwa jwe une fois par mois, dans un milieu, surtout dans les milieux étrangers, epi ki rantab, kòmsi n t ap jwe nan milye ayisyen an, pandan menm gen defwa 2, 3 mwa, vandredi, samdi, dimanch, vandredi konsekitivman. Donk nou eseye, nou eseye fè une balance des choses, epi vwala nou jere bagay la konsa. Ok. M gen yon kesyon nan menm domèn nan. Èske mizik se yon bagay ki rantab? Bon, mizik rantab, e pa Phil Collins ki te nan kay Miami ki koute 33 milyon dola. Yon egzanp. Dans le milieu haïtien w ap pale? Oubyen an jeneral? Nan milye ayisyen. Bon. Nan milye ayisyen, wi li rantab. Bon, mwen menm, mwen menm, je vis de ma musique depuis 1978. Depi 1978, mwen sispann travay full time. M se m travay, m se bòs tèt mwen nan Tabou Combo. Paske se biznis lan se pou nou li ye, nou 5 lan. Mwen menm, Fanfan, Shoubou, Jean Claude Jean, Hermano. Donk depi 1978, je vis de ma musique. E se pa viv, se pa jwe bal sèlman ki rapòte de l'argent. Kon w son lè w son otè konpozitè, tu es membre de la SACEM, ebyen tu es rémunéré tous les 3 mois par la SACEM. Donk vwala, ou ekri mizik. Mwen menm jisteman, kounye an jiskaprezan, mizik m te ekri depi 1980, 1980, sa Beseba pa egzanp, se mwen ki te ekri pawòl nan Beseba. Ebyen jiskaprezan, chak fwa SACEM peye, m still ap touche pou Beseba. M still ap touche pou mizik ke m te ekri an 1979. Donk vwala, il y a plusieurs façons de gagner de l'argent dans ce métier, san fòseman oblije ap jwe bal, ap jwe bal, ap jwe bal. Ou konprann? Il y a plusieurs façons. Donk, lè w se yon mizisyen pwofesyonèl, il faut savoir comment gérer la situation pou menm lè w pa jwe ankò, ou still ap touche. Ou konprann? Paske SACEM tou, ou gen dwa pran pansyon nan SACEM. Donk, tu es rémunéré en tant que pensionnaire de la SACEM, en tant que auteur, compositeur et éditeur de musique. Donk, vwala. Epi, lè w, quand tu as la chance, lè w gen chans, ou jwenn yon moun tankou Carlos Santana rekòde mizik ou, La ankò, se yon lòt pòt ki ouvri, ou konprann? Paske albòm Carlos Santana te rekòde a te vann 10 milyon kopi. Donk, lè w gen yon mizik nan albòm ki vann 10 milyon kopi, ou gen, vous êtes rémunéré non seulement par Sony, Sony Record, ki voye peye w pou les droits mécaniques, epi, again, en tant qu'auteur-compositeur mizik lan, la SACEM jere w. Donk, sa vle di, tanzantan, ou chita nan mèl ou gon ti kòb k ap vini. Chak 3 mwa. E lè l vini, krab la gra? Non, tou depan, tou depan, non, tou depan. I mean, tou depan de nonb de fwa mizik ou jwe a la radyo. Tou depan de nonb de prestasyon ou fè an Frans. Si w al fè prestasyon live an Frans, ou ranpli yon fòmilè, ou touche pou sa tou. Donk, sa m di w, il y a plusieurs façons de gagner de l'argent san obligatwaman ap pede jwe, jwe, jwe mizik, ou konprann? Men zen an! Poukisa konpa pa envesti nan konpa? Poukisa konpa pa envesti nan konpa? Bon, kesyon sa mande yon ti refleksyon. Konpa pa envesti nan konpa. Konpa pa envesti nan konpa. Bon, m panse konpa envesti nan konpa paske jisteman, il y a des promoteurs ki envesti nan konpa. Men lè mizisyen ki ta envesti nan konpa. Kite m di w, envesti nan konpa, m panse o nivo CD, se pa yon bagay k ap rantab. Paske kòm ou konnen trè byen, CD pa vann ankò. Donk si se o nivo CD, o nivo, lè m di w pa vann ankò a, pa vann, ou fè yon CD kounye a, ou p ap janm ka vann 30, 40 mil kopi ladan. Menm nan lè milye ameriken, pou moun vann yon milyon kounye a, yo vann li toujou wi. Milyon an vann toujou, men il faut des artistes exceptionnels. Donk, fon envesti nan konpa, envesti nan CD, it's a no no. Ou konprann? Paske se pa yon bagay ki rantab ankò, fè yon CD, envesti 40, 50 mil dola nan yon CD, epi tu vas récupérer ton argent just like that by selling CDs. Se yon bagay ki enposib paske CD, tout mezon disk yo, yo fèmen. New York fèmen, e menm gran mezon disk yo, a la Fnac a Paris fèmen, la Fnac. E Tower Record fèmen. Donk moun pa achte CD ankò. Byen si CD kounye a vann nan online, nan iTunes, bagay sa yo. Men se pa yon CD kote yon CD te konn ap vann 15, 20 dola, e yon kòb global k antre. Donk vrèman se difisil kounye a pou moun envesti dans ce métier, surtout le métier de produire des CD, surtout dans le milieu haïtien. Ok, men ou pa pale de pouki konpa pa envesti nan konpa. M ta tounen a kesyon ankò. Pouki konpa? Jisteman, kesyon an un petit peu, kesyon an, oh là là. E elabore plis sou kesyon an mwen tanpri. M ta ka di w, èske ou dakò ke Tabou Combo se yon antrepriz pou ou? Wi, wi, absoliman. Ok. Se yon antrepriz ke nou te envesti ladan l, nou te deside fè yon konpayi ki rele Tabou Combo. Men, konpayi Tabou Combo a, li gen des actifs. Pou konpayi an grandi, fòk li kontinye ap envesti. Non, m ap di w, m ap di w, dans les années 80, ok, te gen Chancy Record. Chancy Record se te yon sibdivizyon Tabou Combo Record. A lepòk sa, efektivman, Chancy Record t ap pwodui Koupe Kloure, ki te trè rantab. Li t ap pwodui Scorpio, li t ap pwodui Dixie Band. Chancy Record te pwodui anpil, anpil, fè anpil pwodiksyon, ok, ki te rantab. Men ankò yon fwa, fò m di w, dans le métier de produire de disques, kote ou pral ka vann 50 000 kopi, epòk sa Matinik, Matinik rele ou, nou te konn fè wholesale distribution. Matinik rele w, chak semèn yon moun rele w, yon mezon dis diferan rele w, li di w envoie-moi 5000, envoie-moi 5000 Koupe Kloure, 5000 Tabou Combo, 5000 ceci cela, 5000 par semaine. Plizyè moun konsa ap rele w. Donk la à l'époque c'était rentable. Men envesti ankò dan konpa, envesti nan konpa, se difisil à gérer e spesyalman dans les productions de disques. Si se yon konsè, si se konsè, pa egzanp, il y a le Konpa Festival à Miami qui rapporte, paske sa se yon bagay ki etabli, se yon bagay ki fè 15, 20 mil moun, sa rapòte gwo. Ou konprann? Se yon gran responsablite li ye pou les promoteurs, men se yon bagay ki rantab. Donk sa, petèt, sa m ka di w, konpa envesti nan konpa. Donk m ka pran egzanp Konpa Festival à Miami, ki envesti nan konpa, e se yon òganizasyon ki mache, e li bon pou òkès yo, e li bon pou pwomotè yo. Zanmi telespektatè, n ap di w mèsi ou t ap gade nou, e Kapi, di nou dènye mo, paske djaz la pral kòmanse. Ebyen, le mot de la fin, nou nan Casa Champêtre la, kote David Lacombe avèk Joe Charles, e Caribe, anbyans kreyòl ap frape. Donk, le mot de la fin, sipòte la musique haïtienne, sipòte les artistes haïtiens, Ayisyen sipòte Ayisyen, epi pa monte drapo etranje pou w ap chante la Dessalinienne. Sa fè mal, sa fè mal. Yon bèl ti peyi ki benyen nan mè tè Zantiy. Peyi sila, mwen renmen li. Li tèlman dous, tèlman trankil. Ayiti se konsa l rele. Tèlman joli, tèlman chaman. Li mèt ban m lò, mèt ban m dyaman. Mwen p ap janm kite Ayiti, Ayiti. Mwen renmen w pou tout lavi. Ayiti, manman cheri. Se nan bra w pou mwen mouri. Ayiti, Ayiti. Mwen renmen w pou tout lavi. Ayiti, manman cheri. Se nan bra w pou mwen mouri. Peyi sila se la dous, li dous tankou yon kann kreyòl. Pitit li pa konnen valè l, paske yo pa genyen bon dyòl. Peyi manje konn apresye l. Gade lè yo vini nan peyi sa, yo pa mande pyès pou kite l. Tank yo renmen li. Ayiti, Ayiti, mwen renmen w pou tout lavi. Ayiti, manman cheri, se nan bra w pou mwen.